Medam, mesye, bonswa, byenvini ankò sou jounal pa w lan ki se jounal Mare. Jodi a nou pote anpil nouvèl pou ou, anpil bagay k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti. Men avan nou ale pi lwen nan manman koze an, pa bliye abòne avèk chanèl la paske se youn nan meyè fason ou ka ede nou grandi e rive nan limit nou vle rive a. E w ap ede chanèl la avanse vè lavan. Mèsi ou menm ki fè sa, e ou menm ki poko fè sa, pa bliye fè sa, se meyè fason w ap ede nou avanse. Avan nou ale pi lwen, n ap pran ti poz, n ap tounen. Kidnapin Ayiti fenk kare ap vale teren an Ayiti, kote yè ki te 21 desanm lan, ravisè kidnapè yo, yo te antre nan lakou Grandans, kote yo te bat yon ameriken e yo arive kidnape yon jèn ti gason pitit li, ki gen sèlman 11 lane. Ebyen, ban m envite w al tande kòman sa te pase nan lakou Grandans. N ap. Ap swiv jounal lan avèk tout entèprèt li, yo gen on mo yo bezwen plase. Mon frère, bonjour. Alo? Reverifye pou nou, reverifye pou nou Guerrier, si nou te ka pran sou telefòn PRR lan, pou nou ta voye l sou kab la. Donk, nou pral tande kri yon Ameriken ki viktim e ki te vin bay sèvis li an Ayiti e ki fè 2 pitit avèk yon Ayisyèn, li pran pitit li pou l okipe kòrèkteman e fi a ap viv an tè etranjè, donk yo bat li byen bat, li sou kabann lopital epi pitit gason an tye McEnroe, 9 ou 10 an, nan men ravisè yo. Nou pral tande kisa Ameriken an ap di ak otorite pa bò isit yo e si l ap tou lanse yon apèl bay peyi li pou yo ta vin vole osekou, bay yon kout men. Wè, finalman, devan ka, se pa ri, se pa ri, se pa ri. Paske nou rive nan yon kafou la jodi a, si nèg yo e tentennad y ap fè, si e betize y ap betize, byenke aparaman m wè Léon Charles gen yon volonte avèk yon detèminasyon, èske volonte ak detèminasyon l lan, l ap jwenn akonpayman ki l fo? E chak fwa se diskou, jodi a se pa diskou nou bezwen pou nou manje, se pa pou fè moun ri ap di de slogan banal, se de zangajman ki pou pran. Donk sa fè m ta renmen konnen kisa ameriken an ap di, epi tout moun k ap swiv jounal la a lechèl entènasyonal, ouvè radyo a byen byen fò, si gen blan bò kote nou, tande bagay la pou gaye Ayiti an danje. Si n ta jwenn yon kout men definitivman pou n sòti nan malpwòprete sa n ap patoje a la. Paske tout nèg yo se ransè y ap, se yon bann ransè, se betize y ap betize, se pase moun nan betiz pou granmesi. Pwobableman Léon Charles ka gen yon volonte li menm, men m pè pou l pa viv menm sò avèk Lucmane Delille. Ann al koute repòtaj la paske telefòn gen lè dichaj. Wi. Donk petèt n ap pale avèk. Deklarasyon sa enpòtan anpil wi pou peyi a. Ann ale. E pou moun k ap mande bilan. Fòk ale nan vil. Oh se jounalis sa te ka fè m pale a blan. Blan gen yon ti pwoblèm teknik m te pa salye konfrè sa. Se ka gentan rive. Divè, Anderson Divè, fon jan pou ta blan, bon se lopital la telefòn li dichaj. Ou ta ka fè blan gon mesaj enpòtan li bezwen lanse. Dakò. Anvan sa, ban nou al rejwenn. Yon mesye, se kestyon sa a, donk ki sekwe Grandans lan seryezman. Mwen menm lè jounal lan te vin jwenn mwen yè swa, donk anpil moun te rele mwen. Depite Accluche Louis Jeune. Depite Louis Jeune, ou kapab toujou rele nou wi pou w kapab pataje enfòmasyon oubyen PR1 si w gen nimewo Depite Accluche Louis Jeune. Grandans, komin Dam Mari, li fèt dimanch swa 10 zè nan aswè Guerrier. Yon gwoup kidnapè sou cheval. Oh. Sou cheval? M pa di nou sa nou t ap chèche a jwenn li. M pa di nou sa la. M pa di nou kot ti granmoun nan. Kot ti granmoun nan prè. Sou cheval, gwo manman gita yo nan men yo, antre kay yon resòtisan ameriken. M kwè nou pral wè ti gason an la a. Donk, ki fè n ap bay imaj la pou moun ki ta remake ti gason sa oubyen yon moun ou ta wè yo vin mete ti gason sa lakay ou, moun nan sou pretèks di w. Premye minis lan ki se Jouthe Joseph, li te ajoute pou l te di e l te voye de nouvèl bay bandi ravisè e moun ki ap fè dè zak malonèt an Ayiti. Li te voye nouvèl ba yo, se konsa li te di li pral mache sou yo, li pral mache e li anvi danse. Donk, an nou al gade touswit kisa PM nan li menm li t ap eksplike. Sòti Kenskòf, rive Gresye, pase Kwadèboukè, ale Akayè. N ap travay nan tout vil sa yo pou yo netwaye peyi a, paske peyi a li sal anpil e s on konsta ke nou fè depi yon sèten tan. Nou pran dispozisyon pou yo fè travay sa yo. Travay sa yo, yo non sèlman sou plan ekonomik, yo politik tou, yo kiltirèl. Plan ekonomik, n ap kreye anplwa pou anpil moun. M pa ka di nou ki kantite yo ye, paske le ministre des Travaux publics. Se toujou yon plezi pou m remèsye tout moun ki pase sou chanèl sa e ki abòne, ki kite yon like e ki kite yon kòmantè pou nou. E sa ede nou avanse plis, sa ede nou fè anpil efò. Mèsi enfiniman avèk chak moun ki sipòte chanèl lan. Nou la pou nou pote de bon nouvèl pou ou, de bon enfòmasyon. E pa bliye, ou menm ki poko fè sa, pa bliye abòne avèk chanèl la paske se meyè fason w ap ede nou avanse.